kit ou te konn fè bouzen, kit ou te konn fè kenenpòt sa l te ye an. E imedyatman ou vin deside pou ou chanje vi w pou mennen yon lòt vi, pa janm kite pase sa li menm li vin enfliyanse sou prezan w, oubyen pou l vin enfliyanse sou fiti w, sou moun ou vle ye a, sou moun ou bezwen ye a. Pa kite pase w fè tout enpak sa yo nan lavi w. An dotre tèm. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la ou sou chanèl sa yo, Haitian Creole, jan ou ka remake deja. Jodi an se yon plezi pou mwen retounen ansanm avèk nou sou chanèl la, sa fè lontan ansanm avèk yon ti videyo pou nou ki pa yon sijè kòm dabitid, nou konnen mwen konn pote yon sijè pou nou, li pap yon sijè. Men avan menm mwen rantre nan videyo a pou mwen di nou sa m ap di nou an, kite m remèsye chak grenn nan nou sou chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm sou chanèl la ki fèk abòne, nou di w mèsi, ou lakay ou e byenveni. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te abòne depi o kòmansman, ki toujou la ansanm avèk nou. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan ou fin gade ti bout videyo sa oubyen pandan w ap gade videyo sa. Ok? M ap di nou anpil mèsi, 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 mèsi pou 12 000 abòne nou fè m genyen sou chanèl la, malgre mwen pa vrèman aktif nan chanèl la. Mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan sa, waw. M pa ka eksplike jwa m anvè nou menm ki toujou pataje chanèl la, ki toujou ekri m pou di m apa yo pa tande m, apa yo pa tande m, sa vrèman fè m plezi. Ok? Mwen vrèman kontan, m pa t panse sa. Mwen wè si mwen te plis aktif sou chanèl la, chanèl la te ka rive pi lwen. Mwen gen anviwon prè de 3, plis ke 3 mwa depi mwen pa vrèman aktif sou chanèl la. Ti videyo mwen lage, se ti videyo ki te la deja, mwen lage. E malgre sa, mwen wè nou vrèman sipòte m ansanm avèk chanèl la. Si chanèl la poko rive ansanm avèk 20 000 abòne, mwen menm m ap di sa se fòt pa mwen. Se fòt pa m. Si m te plis aktif nan chanèl la, chanèl la t ap gentan rive ansanm avèk plis pase 20 000 abòne. Rezon mwen te kite chanèl la, nan lè mwen pa t twò twò aktif nan chanèl la, chanèl la te nan 7 000 abòne. Malgre mwen pa aktif, mwen fè plis ke 5200 abòne, malgre mwen pa aktif sou li. Donk, si mwen pa rive ansanm avèk 20 000 abòne deja, mwen p ap jije nou, se fòt pa m, ok? Kounye a, mwen pwomèt nou, mwen pral retounen aktif nan chanèl la ankò. M ap fè tout efò m pou mwen aktif sou chanèl la. Kenenpòt jan sa ye, mwen ap planifye pou mwen lage omwen 2 videyo pa semèn, ok? Mwen p ap pwomèt 3 videyo, pou m lage youn ou 2 videyo pa semèn, ok? Mwen vrèman, vrèman dezole pou absans mwen nan chanèl la. Ok, ki lòt bagay mwen ta kapab di ankò? Anba videyo sa, ou kapab kòmante anba pou w di ki sòt de videyo ou ta renmen mwen menm mwen pote pou ou nan next videyo a, ok? Ekri, yo p ap janm twòp, mwen ap note yo e m ap pote videyo pou nou. Kòm dabitid, nou konnen depi nou mande m yon videyo, mwen toujou al fè rechèch pou mwen pote videyo a pou nou, ok? Sa m ap di nou ankò, sa m ta di nou ankò la. Ou kwè m pa ta pote yon ti konsèy pou nou? Ok, avan mwen ale, konsèy pa m, mwen menm mwen ap pote pou nou jodi an. Ki se, pa janm kite pase w deranje w. Kòm mwen toujou fè pòs sa, pa janm kite pase w. Timoun, wè m sot fè zong mwen, wè, wè. Zong yo rache, sa yo rete. M te fè zong mwen pou fèt mwen, sa yo rete byen pwòp, sa yo rache. Anyways, yes, timoun. Pa janm kite pase w deranje prezan w, pa janm kite pase w deranje fiti w, jan mwen toujou di w. Kisa mwen vle di lè mwen di pa kite pase w deranje prezan w avèk fiti w? Sa ki pase, yo deja pase. Kit ou te yon, kòman m ta kapab di langaj la pou l pa twò deranje moun, kit ou te konn ap mennen yon vye vi lontan, kit ou te konn vòlè, kit ou te konn fè bouzen, kit ou te konn fè kenenpòt sa l te ye an. E imedyatman ou vin deside pou ou chanje vi w pou mennen yon lòt vi, pa janm kite pase sa li menm li vin enfliyanse sou moun ou vle ye a, sou moun ou bezwen ye a. Pa kite pase w fè tout enpak sa yo nan lavi w. An dotre tèm, pa bay pase chans pou l domine vi w. Ok? Pase, li gentan pase deja. Nou pa ka rechanje le pase. Mwen menm ansanm avèk nou, si nou te gen chans pou nou te chanje le pase, nou gen anpil bagay nou t ap chanje. Nou gen anpil bagay nou t ap fè si nou t ap gen chans pou nou te chanje le pase. Donk, piske nou pa ka chanje le pase, fin deja pase, kite pase yo ale. Mentnan, fokis sou prezan ou, fokis sou sa ou gen pou fè, fokis sou fiti ou, ok? Fokis sou sa ou vle ye, sou sa ou bezwen soti demen. Fokis pi devan, pa gade dèyè, paske yo p ap itil nou anyen. Pase nou p ap pote nou plis anyen ke regrè, ok? Li p ap pote nou lòt bagay ke regrè. Sa sèlman li ap pote pou nou. Se sa k fè mwen di nou, pa kite pase nou twò deranje nou, ok? Sa k pase yo deja pase. Yo deja pase. Bliye yo, fuck tout sa k pase, ok? Kounya, ou gen detèminasyon pou ou vize pli lwen, ok? Pa kite sa yo fè enpak sou lavi w. Gen moun ki la, yo la pou yo fè w sonje pase w sèlman. Pafwa ou konn ap bat pou w bliye pase a, men ou jis gen yon moun ki, kòmsi ki toujou ap raple w, ki toujou ap raple w pase w. Lè konsa, moun sa ou jis retire l sou chemen w. E menm si li t ap raple w pase w tou, pa okipe moun sa, piske ou gen yon detèminasyon, premye pa ou te gentan fè l se chanjman. Chanjman se pi gwo pa pou moun fè nan lavi l, soti nan etap negatif lan pou li rantre nan etap pozitif lan, ok? Se pi gwo etap ou genyen pou w te fè nan lavi w. Si w arive fè etap sa, kote ke ou kite yon bagay ou te konn ap fè, ou arive kite etap sa, ou travèse nan yon lòt etap, bliye a, li fasil pou bliye. Pi gwo erè nou pa dwe fè a, pa tounen sou pase ankò. Tout sa ki pase yo deja pase. Kite yo ale, ok? Kite yo ale. Yo te la pou yo fèt, yo gentan fèt, donk kite yo ale. Ok. Se ti konsèy sa mwen te pote pou nou. M ap di nou pataje chanèl lan, pataje l ansanm avèk zanmi w. M ap mande nou pou nou fè m rive ansanm avèk 15 000 abòne avan mwa out lan li menm li fini. M konnen nou ka fè l. Nou ka fè l, mwen di nou sa deja, mwen pral fè yon fason pou mwen pote videyo pou nou, pou nou ede m grandi chanèl lan, ok? Fè chanèl lan avanse, voye chanèl lan bay zanmi w, fanmi w, pataje videyo w plis renmen an, ok? Videyo w plis renmen sou chanèl la, pataje l ansanm avèk senk zanmi w, mete l nan stati w, pataje l sou Facebook ou sou Instagram ou, tout kote, pataje l ansanm avèk tout moun nèt, konsa chanèl la li menm li ap rive grandi. Jan m di nou an, mwen pa fè videyo sa twò twò long, se jis avètisman retou mwen sou chanèl la mwen vin anonse nou. Priye Bondye pou mwen, pa bliye pwoteje tèt nou. Mete hand sanitizer nou nan valiz nou lè n ap pati, pa bliye mete mask lè n ap soti, e a chak fwa nou fin touche yon bagay, pa bliye lave men nou. E avan nou rantre lakay nou, lave men nou. Lè nou te nan lari, nou te soti ansanm avèk yon rad, retire l, pa mete rad sa ankò, tou lave l. Gen moun ki mete yo nan solèy, gen moun ki tou mete yo nan laundry pou y al lave yo. Lè w te soti ansanm avèk yon rad, pa retounen mete l de fwa, pran anpil prekosyon, kowona li reyèl, li pa fake, li pa manti. Gen anpil moun jiskaprezan yo pa kwè nan kowona, kowona li reyèl. Fè atansyon, se mèt kò ki veye kò, pa kole ansanm avèk tout moun, pa mete tout moun nan machin ou, pa monte machin tout moun, pa mete rad moun, pa kite moun pale nan vizaj ou. Toujou make sure ke ou mete yon mask nan vizaj ou pou pwoteje moun kote w la, e toujou make sure tou moun ki kote w la li mete yon mask nan vizaj li pou li pwoteje w. Konsa, nou tout nèt, nou ap pwoteje tèt nou kont kowonaviris, e konsa, nou ap kouri dèyè kowonaviris. Se te Sayoud Haitian Creole nou konnen ki toujou ap pote konsèy pou ou. Se te zanmi w, konseye w la, Sayoud Haitian Creole. Mèsi tout moun. Bye bye. N ap kwaze nan yon lòt bèl videyo pou semèn nan. Bye tout moun.